W ap al sezi nouvèl sa a, e nou pral pote pou ou a la, malgre yo toujou di Ayisyen pa ini yo, Ayisyen pa gen kolaborasyon. Men jès sa a montre Ayisyen, si yo ini yo, yo kapab fè anpil bagay. Yè, pandan se tan n ap pale ansanm avè w la, jiska mentenan, fwontyè Dahabong nan ki lye Wanament ansanm avèk Sendomeng, e fwontyè sa fème. Se Ayisyen Wanament, pa rapò ansanm avèk depòtasyon masiv ke Sendomeng ap fè depi kèlke mwa la, e sou Ayisyen yo, ebyen Ayisyen sa yo, yo menm ki tou prè fwontyè a, ki separe Sendomeng ansanm avèk Wanament, ebyen yo pran desizyon yo, yo fèmen fwontyè Dahabong nan. Sa a m panse se yon bòn nouvèl li ye kanmenm. E nou konnen la majorite ekonomi de la Repiblik Dominikèn nan li poze sou do Ayiti. Sa vle di lè yo fè sa yo gen pou yo fè kòm danre lòt bò a, kòm pwodui Sendomeng, e egzekisyon an li fèt dirèkteman an Ayiti. E majorite mwayen ekonomik yo nan sa yo menm y ap fè, se Ayiti yo menm yo ekspòte yo. Ebyen, dezòmè Ayisyen yo menm, yo pa dakò sitiyasyon metriyè sa a, e ke Sendomeng ap fè Ayiti plis pase de kèlke mwa la a, ebyen yo pran desizyon yo pou yo reponn ansanm avèk gouvèneman dominiken an, ebyen yo menm yo fèmen fwontyè a. E n ap di w, Sendomeng ansanm avèk Ayiti, se peyi vwazen. Men peyi vwazen an, yo gen, peyi sa yo gen anviwon 4 fwontyè ki lye ansanm avèk 2 peyi sa yo. E nan 4 fwontyè sa yo, se Dahabong ki plis bay moun. Se Daharbong ki bay plis mwayen ekonomik antre Sendomeng e Ayiti. Ebyen, jodi a la, sitiyasyon an li menm li debòde, Ayisyen yo pa dakò, yo fache, ebyen, yo pran desizyon, yo fèmen fwontyè a, e nou pa konn nan jiskilè fwontyè a li menm l ap ouvè. M panse ke se yon bòn nouvèl kanmenm, paske malgre nou toujou di Ayisyen pa gen inyon vre, malgre drapo nou make l'union fait la force, men linyon sa a nou pa egzèse li, nou pa respekte li, men ou santi ke lè Ayisyen fache, lè Ayisyen mete pye l atè, tout bagay kapab fèt. Sitou ansanm avèk abi, enjistis sosyal, prejidis ke y ap fè sou Ayisyen yo lòt bò a, ebyen, Ayisyen yo menm yo pa tann se gouvèneman ki pou reyaji pou yo. E sa k ap fèt la la, se pa gouvèneman, se pa enstitisyon leta ki bay otorizasyon ansanm avèk Ayisyen yo pou yo fè sa k ap fèt la la. Se paske yo wè y ap sibi abi, y ap sibi enjistis, y ap sibi prejije koulè, ebyen yo menm yo egzèse pouvwa yo, sa k ap bon pou yo, m panse sa, e li kanmenm yon mwayen pou ke Sendomeng wè Ayiti kapab reponn ansanm avèk sa li menm l ap fè yo. Byenke nou pa ka reponn de manyè ekonomik jan yo menm yo gen mwayen stab lòt bò a y ap fonksyone, ebyen nou pa ka reponn konsa. M panse sa a s on nòt, s on nouvèl, s on mesaj ke yo voye bay Luis Abinader. E Luis Abinader sa a, mesye sa a li menm s on nèg ki pa gen tande. Depi l di l ap fè yon bagay, se li menm l ap fè. Sitou plizyè enstans entènasyonal pale ansanm avèk li, òganizasyon Loni e dwa de lòm pale ansanm avèk li, li pa gen tande, e sa li menm l ap fè a, se li menm l ap fè, e jiska mentenan l kanpe sou menm desizyon an, e voye Ayisyen oubyen depòtasyon, e pou li menm li montre ke l ap bay repons ansanm avèk Loni, li ogmante sèvis militè l genyen nan Repiblik Dominikèn. E gen de Ayisyen yo pran, yo pran gwo kòb nan men yo pou ke yo kapab lage yo. Tande sa n ap di w la byen, gen de Ayisyen yo pran pou ke yo lage yo anpil siplikasyon e yo pran gwo kòb nan men yo. E nou konnen bastyon ekonomik Sendomeng nan, jan nou di w la, se sou do Ayiti li repoze ansanm avèk fwontyè sa a ki se fwontyè ki Wanament la ki se Dahbong ansanm avèk Sendomeng. Ebyen mentenan Ayisyen yo menm yo depase pa lè nè, yo menm yo pran desizyon yo pou yo fèmen fwontyè sa a. M panse se yon bòn nouvèl li ye kanmenm e n ap di w Larisi, e Larisi li menm e ki bay respè ansanm avèk Ayiti e Larisi li menm li tou prè depi l jwenn kolaborasyon li jwenn nan fevè pou ke li menm li pran defans Ayiti nan sitiyasyon l ap travèse la. E n ap di w e se sèl premye peyi an Ewòp ki te rekonèt endepandans Ayiti a. Se te an 1821 Larisi li menm li ta pral e rekonèt Ayiti se yon peyi endepandan e li te fòse yon seri de lòt peyi pou yo ouvè e komès ansanm avèk Ayiti nan kad kolaborasyon. N ap pale la de Larisi e se sèl peyi tou ki toujou malgre tou montre volonte li pou l ede Ayiti a tout senserite, a tout e bon esyan. N ap pale la de peyi Larisi. Men nou konnen e otorite nou nan peyi nou yo, lè yo wè bagay la li menm l ap bon pou l sove pèp la antyèman, pou pèp la soti jwenn limyè, jwenn e wout, jwenn manje pou yo manje, yo menm yo opoze ansanm avèk sa, se yo menm ki pou genyen pou y ap mete nan men pèp la. Jounen jodi a, e pase si toutfwa e nou te bay opòtinite, nou te ouvè lawout ansanm avèk Larisi, m panse anpil bagay te kapab chanje pou peyi Dayiti. Men malgre e sa, Larisi li menm li toujou disponib e dispoze nenpòt lè ta genyen fevè, nenpòt lè ta gen opòtinite pou ke li menm li rantre nan batay la e n ap di w gouvèneman Larisi a li menm li tou prè e pou ke li menm li kapab ede Ayiti soti nan e tèt kase sa li menm li ye a. E se sa nou menm nou kapab di w. E m panse Ayisyen yo toujou mobilize paske sa e Luis Abinader ap fè a, li ensipòtab, li inakseptab devan yon nasyon pou ke li menm l ap maltrete yo, matirize yo, imilye yo anba sòt de imigrasyon sa. E jan nou di w la, e n ap di w nan peyi Dayiti bagay yo pa tèlman bon tou, paske e aprè e yo fin sanksyone Michel Martelly ansanm avèk e ansyen premye minis la Laurent Lamothe, Michel Martelly li menm li debake nan peyi Dayiti, pandan l debake a, tout polisye yo ki te nan e sèvis e ISDPN nan, li pran yo al lakay li pou ba l sekirite. Ou tande sa? Sa vle di, yon nèg tankou Jovenel, li pa t ka pa mouri paske se moun, menm moun sa yo, menm polisye sa yo, se yo menm ki te ap gade Jovenel nan palè nasyonal. Imajine w, moun sa yo ki t ap gade Jovenel, te konn tout afè Jovenel Moïse e nan palè a, e se moun sa yo ki sètènman bon gadò, bon brigad, bon gad de kò yon nèg tankou Michel Joseph Martelly. Se pou Kanada li menm li kontinye mete lis la deyò e n ap mande e kay yo sezi yo, byen yo sezi yo, se pou yo pran kòb sa yo, voye yo bay Ayiti. Paske se Ayiti ki pèdi, se Ayiti ki t ap soufri. Ebyen, lè nou sanksyone moun sa yo, yo gen kay lòt bò a, nou pran kay yo, yo genyen kont an bank, nou bloke yo, se debloke kòb la pou nou voye bay Ayiti. Ou konprann? Sa vle di, menm si kòb sa yo ta pase nan nenpòt bagay nan peyi a, men se pou nèg sa yo, yo menm yo pèdi e ajamè pou yo konprann nan, lè y ap dirije, peyi a se peyi pa yo yo ye, yo pa dwe ap gagòte pou y al fè tout bagay yo gen aletranje epi kite pèp la nan mizè, kite pèp la nan soufrans, nan difikilte. M panse ke Ayisyen, jan nou di w la, tribò pa bò, kontinye mobilize e pou ke nou menm nou pase yon leson ansanm avèk Sendomeng an pou l aprann respekte paske nou se premye pèp nwa endepandans malgre gen yon seri de bagay nou pèdi men nou menm nou toujou vle pou ke nou menm nou avanse lè nou vle ini nou, lè nou vle mete nou ansanm pou nou travay. M panse sa se yon bon leson li ye ansanm avèk Luis Abinader ki se prezidan dominiken an ki li menm ap fè lapli e lebotan nan Repiblik Dominikèn.